Hello, hello, bebe m yo, sa k ap fèt? Jan n ap gade la, se aktris pa nou an, Gina. Depi ke nou wè kè m kontan konsa, se ke mwen pote yon bon nouvèl pou nou. Mes amours, so, m ap fè nou konnen ke trè byento n ap genyen pou nou jwenn yon trè bèl feyton sou chanèl MK Forker. Mwen konnen ke nou te renmen Amour Caché ki te difize sou chanèl Chaka News TV an. Ebyen, se toujou menm staff sa ki an kolaborasyon ansanm avèk MK, ok, k ap pote feyton sa pou nou trè byento. M kwè se an novanm, m pa vrèman raple m, men se trè byento n ap jwenn li disponib. Se yon trè bèl feyton timoun, mwen garanti nou. Ok, n ap jwenn MK nan feyton an, n ap jwenn anpil lòt atis ke nou renmen anpil. E li pwobab pou nou jwenn mwen tou. Ebyen, kisa n ap tann pou nou kòmanse abòne ansanm avèk chanèl MK Fòkè an pou n ka rete tann feyton an. Motive, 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 nou p ap regrèt. Ok, pa bliye ke mwen renmen nou anpil. Bizou, bizou. Mwah!